Monchè, m chita jodi an, m ap reflechi, m ap panse a lontan te konn gen tube de l'été. Alon bèl bagay k ap pase la. M chita maten an, m ap reflechi. Epi, gen yon bagay ki pase nan tèt mwen, se kòmsi m gen enpresyon fenomèn sa nou rele tube de l'été an, mwen gen enpresyon sa pa vle di anyen ankò. Epi se a se moman la m sonje Guy Wewe k pase nan tèt mwen. Kote sa li menm? Kote misye tou ap di, a wi, sa pa komèsyal. Bon, lè w tann yon nèg kanpe, l di w sa pa komèsyal. Ou konn kisa ki fè m ri nan tout absurdite sa, lè ou wè yon animatè oubyen yon nèg, yon Ayisyen kanpe l kòmanse ap itilize yon mo, mo an vin tounen yon slogan, m toujou ap di m ke mo sa li pa sòti de nulle part, li gen yon orijin, e lè w al chèche orijin mo yo, ou dekouvri tout yon mond. Egzanp, pa komèsyal. Pou nou menm, se yon senp mo. Men pou moun ki te vilgarize le mot pa komèsyal, m dekouvri ke se yon disiplin filozofik a part entière. Se yon cursus anndan pwofesyon filozofik lan. Sa vle di kisa? Se de filozòf ki al fè yon spesyalizasyon an mizik komèsyal. Sa vle di, lè nou tande nèg lan kanpe l di w mizik sa a oubyen sa a pa komèsyal, li di yon mo konsa konsa, men se pa yon mo konsa konsa, paske se yon mo ki gen de filozòf ki chita, ki panse, ki reflechi, e lè w rive nan yon pakou inivèsitè, si ou pran disiplin ki rele filozofi an, anndan filozofi an, gen yon kou a part entière ki rele mizik komèsyal. E m ap lèse nou imajine, kan yon animatè chita dèyè yon mikwo, li di w mizik sa a pa komèsyal, e ou konprann ke ça ne veut rien dire. E sa se premye bagay lan. Dezyèm bagay lan, e nou kapab konprann ke nou ka sispèk gen yon ti bouch lonje sou mache an nan moman ke m ap pale avè nou an, kote ke nèg yo poko ka konprann ke mache an chanje, mache konsomasyon mizik lan chanje, mache pwodiksyon mizik lan chanje, e nou toujou la n ap reve, n ap di ke mizik pa fè tan ankò, mizik pa mache ankò, se paske nèg yo fè l tankou an seri, nèg yo fè l tankou faktori, nèg yo soti yo twò vit, yo vide yo twò vit. Sa vle di, lè nou tann yon ekip nèg k ap pale konsa, nou konprann ke nèg yo poko ka rive vrèman konprann oryantasyon mache mizikal lan. Ann fè yon ti rapèl, otrefwa, konsome mizik te gen petèt 2 sous, 3, non menm, pa menm 3, 2. Swa ou chita dèyè yon televizyon, w ap pran ti videyo, w ap gade sa k ap pase nan mizik lan, oubyen w gen yon stasyon radyo lakay ou, ou tande mizik lan. Twazyèm sous lan, poukisa m pa konsidere l kòm yon twazyèm sous? Sa vle di ou pral achte yon CD, yon vinil, yon plak, yon kasèt, men w ap vini w ap pase l sou menm radyo an. Ki fè ke an gwo, m prefere di te gen 2 sous, e 2 sous sa yo, li te fasil pou yo matrake nou. Jounen jodi a, lè w ap gade nan mond rap lan, gen yon tube de l'été ki soti, nan mond R&B an, gen yon tube de l'été ki soti, nan mond hip hop lan, gen yon tube de l'été ki soti, nan mond latino-ameriken an, gen yon tube de l'été ki soti. Men chwa yo tèlman, nou tèlman gen chwa, ki vin fè ke se pa menm politik kote ke ou monte radyo, ou pase devan lakay yon moun, se yon sèl pòs radyo k ap bonbade w avèk yon mizik, ou pase, ou monte yon machin, se yon sèl pòs radyo ki vin fè ke mizik yo pa ret nan tèt nou ankò, paske moun yo pa gen mwayen pou yo matrake nou ankò. Jodi an nou gen chwa, yon nèg kapab fè yon abònman Deezer, yon lòt kapab fè yon abònman Spotify, yon lòt kapab fè yon abònman Apple Music, yon lòt kapab al tande l sou YouTube, ki vin fè ke tube lan se pa tube li pa tube, men jounen jodi an ou gen chwa. Ki moun ki pa sonje Macarena? Maten, midi, swa, Ou gen enpresyon se yon sèl mizik lan ki te egziste, man, tout kote ou pase. Jounen jodi an, avèk nouvèl fason ke mizik konsome an, sa pa posib ankò. Li pa posib. Dosye 3 minit lan, m gen pou m tounen sou li, wi. M gen pou m tounen sou li pou m eksplike nou ke, pou m eksplike nou an detay dosye 3 minit, 3 minit 20 an. Men pou le prezan moman, ann rete konsantre sur le fait ke yon nèg k ap di w pa gen hit ankò, oubyen mizik pa dire ankò, oubyen mizik yo pa mache menm jan, lontan se te pi byen, bagay yo te pi bon, sè ke se yon nèg ki pa konprann anyen sou mache mizik lan, li pa konprann anyen nan koub mache mizikal lan pran. Ok, e sur ce, n ap eseye mete on fen a videyo an. Sa n panse, èske m mèt fè on ti tou zòn nan avè nou? M twouve se on bèl zòn, sa n panse de dekò lan? Hein? Sa n panse? Ban m fè on ti tou avè nou, m poko ap koupe videyo an non men, si gen de twa bagay pou m ajoute, m ajoute l men. Ay!